Letènèl te di Moyiz, Kri pitit mwen an rive nan zòrèy mwen. Kri pèp pa m nan rive nan zòrèy mwen. E l te di yo sa, wi, li te di Moyiz ankò, Moyiz, desann anba pou wè kisa pèp ou a ap fè. Sa se lè Moyiz monte nan mòn nan, l al pale ak Bondye, pou Bondye te ba li Pou l te ba li onksyon an, 10 kòmandman yo. Pèp la li menm li kreye idòl, l ap fè bagay, epi li te di Bondye, li te di Moyiz, desann anba a pou wè sa pèp la ap fè. Alelouya mèsi Senyè PLM adoration leve m beni amen Alelouya. Kòman nou ye? Men aktris Viane chérie. Men granmoun nan, men granmoun nan. Se frè nou, zanmi nou, ti frè nou, tonton Rèjiman Komite Lakay. Men nou konnen vwa Manon an se Mondésir Rosemond, konprann, frè nou. E pa bliye ke nou menm, nou se yon jèn k ap travay anpil. Si m ta di nou se mwen ki granmoun nan, nou p ap konnen. Se vrè vizaj granmoun nan. A se vrè vizaj granmoun nan. Jodi a se dimanch li ye, ke mwen sot legliz, mwen menm avèk sè Jezila, nou konnen non vrèman non li se Jezila, ok. E gen bèl non Jezila, e men ou konnen non datis li se Bianchi. E nou konnen n ap travay, e se sa k fè jodi a la nou vin remèsye nou e yon fason espesyal, paske lè w wè gen yon moun ki abòne ansanm avèk ou, ou pa konn depi ki lè l ap swiv ou, jis li ka ba w grenn abòne. Se sa k fè ke mwen vin remèsye nou, ke m pa vini an fason granmoun nan, mwen vin remèsye nou antank yon sitwayen k ap travay. Mwen mande nou pou nou toujou kontinye e abòne avèk chanèl la, sipòte nou jan nou kapab. Se sa k fè, jodi a m vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. E pa bliye, yè nou te lage yon epizòd. Men, demen si Dye ve, n ap kòmanse yon lòt tounay pou toujou menm epizòd la toujou, pou rès ki rete a. Men, nou kapab lage l madi si Dye ve. Men, demen lendi an, nou fè ti bout videyo sa pou nou kapab lage l. Nou mete l pou mèkredi. Men, pa bliye ke nou vin lage sa pou nou kapab fè kè nou kontan pou nou vin pale a fanatik yo. Nou pa ka kite w san anyen. San anyen. E pou ou n ap travay. E pou ou n ap travay. E pou nou n ap travay fanatik mwen yo, nou pa ka kite chanèl la frèt. Nou pa ka kite l frèt. Fò nou toujou lage yon bagay. Se sa k fè, mwen vin fè ti pale sa ansanm avèk nou. M mande nou pou nou toujou kontinye sipòte nou e pataje videyo a, yon grenn kòmantè ap enpòtan pou nou. Se sa k fè, m oblije voye yon salitasyon pou tout fanatik mwen yo, tout zanmi m yo, tout moun ki kapab sipòte nou, sipòte nou jan nou kapab. Nou pa mande nou lajan, nou mande nou yon grenn sipò, pataje l, yon grenn abòne. Se sa k kapab fè chanèl la grandi. M pa konn si w gen lòt pawòl ou t ap di toujou. Konnen san nou menm, nou pa ka grandi. San ou pa mete men w nan pat la ansanm avèk nou, nou pa ka ale vè lavan. E m gen anpil fanatik mwen yo m konte sou nou, m konnen nou p ap kite m pase. Nou oblije pa salye, pa lonmen non fanatik yo pou jalou. M pa vle lonmen non pèsòn paske m pa sonje non majorite fanatik mwen yo. Sa vle di ti non ke m sonje nan tèt mwen yo li poko. M pa vle pou m al site non pou jalouzi fèt. Pou m ta di, aktris Bianchi m te wè videyo a wi, ou salye entèl, ou salye entèl, ou pa t salye m. Mwen pa lonmen non pèsòn, mwen salye tout fanatik mwen yo nèt an jeneral. An jeneral, an jeneral. Tout fanatik mwen yo nèt, san distenksyon. M panse si nou pa lonmen non okenn fanatik, l ap pli bon. La p ap ka gen jalouzi. Wi, p ap gen jalouzi. Se sa k fè, toujou kenbe la ansanm avèk nou. E n ap toujou vin avèk bèl bagay pou nou. Dakò moun mwen yo? N ap ede nou priye tout timoun. Wi, n ap ede nou priye. Pou Bondye fè nou gras, pou l fè wout pou nou. E espesyalman pou moun Ayiti yo. Wi, wi. N ap priye, n ap kontinye priye pou nou. Pou Letènèl di yon mo pou nou, pou Bondye fè wout pou nou. Paske sèl Bondye ki ka retire nou nan pwoblèm nou ye Ayiti. Wi, sa p ap rete konsa. N ap toujou voye ti bagay pou ou pou w kapab ri, pou retire estrès lakay ou. Fanatik mwen yo, m pral di nou sa. E menm jan aktris Bianchi di sa, e si yon moun pa gen Jezi nan lavi w, chèche met Jezi nan lavi w paske ou konnen Jezi Kri prale retounen. Le temps est à la porte. Wi, se sa. Enben, se sa nou te gen pou nou te di, nou pa gen anyen n ap di ankò non. Ale! Ah, se sa li ye, wi. Aktris la kontan paske li wè ke n ap abòne, n ap pataje. Fanatik mwen yo, ke Bondye beni nou, nou konnen granmoun nan renmen nou anpil. Pa neglije fè sa, dakò? Se te frè nou, Bondye renmen nou. Ou menm ki gentan aksepte Kris deja, Mwen swete w kenbe la. Kenbe la, pa lage. Malgre wout lan pa fasil, men nou konnen avèk pouvwa Bondye n ap reyisi. Paske pa gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye ki sòti wont. Jamè, ou pap sòti wont. Timoun, pandan m ap di nou sa, ban m fè yon ti bwèf pou nou, ti rezime pou nou pandan m ap di nou sa. Nou wè aktris Bianchi nou wè la, mwen kapab di nou mwen se yon dezyèm Laza. Amen. Paske Dye sòti lwen avè m. Pou moun Ayiti m yo, yo konn non maladi sa sou non Estwòk. Stwòk. Nou konnen l sou non stwòk. Mwen fè stwòk timoun tou ansent. Mwen fè stwòk tou ansent, tou ansent. Doktè pran m yo lage m nan twazyèm etaj anlè. Twazyèm etaj la, yo lage w la se paske yo wè pa gen vi. Pa gen lavi ankò. Sa vle di yo kite w la, si yo ta wè w fè demen maten an, y ap pase wè w. Pou eta ke m te ye lè anbilans vin pran m, pou yo m mouri. Y al lage m nan twazyèm etaj anlè. Sèlman kote m ye a timoun, m di Bondye m konnen w p ap kite m wont. Pa gen anyen ki enposib. Ban m lavi m va temwaye grandè w patou kote m pase, paske ou fè pou mwen e w ap kontinye fè pou mwen. M di wè si w mete m deyò, m p ap janm sispann di w mèsi. E malgre tout sa m rankontre sou wout mwen, mwen p ap janm abandone. Timoun Bondye fè m gras, li mete m deyò. Malgre si n ap konprann mwen byen, n ap wè m gen bò sa ki pa menm avèk sa. Depi n ap gade m byen lè m ap pale, n ap konprann sa. Ok? Epi n ap wè tanzantan m ap pase men nan zye m, se zye m k ap fè dlo, li fè m mal. Paske li kite m avèk yon paralisis fasyal. Kòmsi paralisis fasyal la, bò sa li paralize, li pa itil mwen anyen. Sa se tout bò sa nèt pa itil mwen menm. Men m fè terapi, m vin itilize bò a. Men malgre sa, pwent la pa gen fòs vrèman, m pa ka leve yon bagay ki gen fòs. Tèt mwen, bò sa li pa bon. M gen pou m retounen ankò nan terapi. Si nou ede m priye, m pral fè terapi a, paske lè m ap fè terapi a, se nan kouran m fè l. Se nan aparèy la, se nan tèt mwen yo mete. Konprann aparèy la se yon aparèy a kouran li ye. Ede m priye pou Bondye Ou konnen ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye, tout bagay fasil. Menm jan l te kòmanse a, l ap fini, m konn sa, m kwè sa. Paske si l pa t pèmèt Sayil te tiye David, li te gen yon pwoposito. Amen, li pa t pèmèt maladi a touye m, li kite m la toujou, li gen yon pwoposito pou sa. M kwè sa timoun. Ou wè jan nou wè m ap viv la la? M toujou kontan. Malgre m malad, m pa janm strese. M pa gen tan pou strès. Timoun, kè m toujou kontan. M pa gen tan pou sa. Epi m vin rantre nan staff Tonton Rejiman Komedyen Lakay, Tonton Ayiti 509, timoun, kè m vin kontan plis toujou. Epi timoun, ou wè strok lan, ban m di nou sa. Ou wè malgre sitiyasyon an jan sa ye Ayiti, piga nou strese. Piga nou pede domine, paske se strès menm ki fè m fè strok. Yon seri de bagay ke m t ap rankontre sou wout mwen, m vin ap reflechi avèk yo, m ap panse avèk yo, men sa fè m fè strok, timoun. Sa vle di, piga nou kite anyen nan mond sa a retire souri sou lèv nou, timoun. Sitou moun Ayiti m yo. Pa kite anyen anyen retire souri nou. Paske ou wè strès lan li frajil anpil. E strès doktè pa trete strès timoun, se sèl ou menm ki pou trete strès lan. Fè tout le meilleur de nous menm, m konnen vrèman peyi an pa bon. Men fè tout sa k depann de nou, pa kite strès mete nou atè timoun. Wè map montre nou byen sa map di nou an pou nou ka konprann kòman ke mwen gen paralizi fasyal la. Nap swiv mwen byen epi nap wè sa. Wap gade pou wè bò bouch sa li plis kwochi ke lòt lan. Wè? Pandan m fè sa, sa fè konsa. Sa e sa kwochi, li te fè sa nèt. Tout sa te vire nèt. Sa vle di e terapi m fè, m fè terapi, epi kounye a wè l kòmanse ap pran fòm li. Avèk mwen te mete yon grenn miskad. Lè l te bagay nèt la, m te mete yon grenn sitwon pou pi gwo, ki pou ratresi l tounen. Lè m kòmanse fè mye konsa, m mete miskad. M met miskad. M konn mete piwili. Li pa fasil non timoun men m oblije paske m konn sa m ap chèche. Sa vle di nou menm pa kite strès tiye nou timoun. Lè w wè nou lage videyo yo, toujou al gade yo. Sa vle di, ankouraje. Granmoun nan ap ba nou bon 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 jan blag la. Paske pa rapò de maladi sa mwen pa ka al travay, gon seri de bagay ke m pa ka fè, gon seri de biznis ke m pa ka fè paske m pa ka fè fòs. Sa vle di se nou k pou ede m avanse. Pou travay la kapab rive vè lavan. E n ap remèsye yo. Si nou ede m avanse, n ap monetize chanèl la. E lè n ap, lè chanèl la monetize timoun, lè nou jwenn plak YouTube la, fèt n ap fè a nou p ap fè l san fanatik. A wi, wi. Fanatik yo. Nou p ap fè fèt la san fanatik nou yo. Ou wè tan pou n ta fè fèt la san fanatik nou yo? Nou pito al fè fèt la sou fwontyè. A wi. Pou tout sa k Ayiti yo ka patisipe avè l. Ka patisipe ladan l. N ap pran angajman, Pou tout sa k Ayiti yo patisipe avè nou, pou yo fè fèt la sou fwontyè a timoun! Ah wi. Yo pa ka bloke nou. Granmoun nan ap ban nou blag tou. Granmoun nan ap ban nou blag. Pa neglije. Ou wè mwen fè ti rale sa avèk nou sou istwa vi m, se jis pou m ban nou kouraj, sitou moun Ayiti m yo, paske m konnen bagay la pa fasil pou nou timoun. Bagay yo pa bon menm, menm, menm nan moman sa. Ayiti vrèman difisil. Men fè Bondye konfyans. Menm jan Bondye te itilize Moyiz nan lye kot Moyiz t al sere a, li te voye l ann Ejip al dèyè pèp Izrayèl la. Enben, Bondye ap itilize yon moun ki pou vin retire nou nan sa nou ye a. Se sèlman fè l konfyans. Epi konsèy m ap di nou, majorite Ayisyen m yo, yo pa fè Bondye konfyans. Pou yo menm, Bondye pa egziste. Timoun, retire sa nan may nou. Kèlkeswa moun k ap tande videyo sa, pa janm met nan tèt nou ke Bondye bliye nou nan sa nou ye a. Non, jamè. Bondye ap swiv nou. Bondye pa Toutotan janm wè w bliye poko soti pitit nan li. sa w ye a, se paske lè a poko rive. Paske, ou wè Bondye, li pa janm vini ni avan lè. Li pa janm vini ni aprè lè. Li vini nan lè egzak, timoun. Li pa janm absan, li pa janm an reta, li toujou a lè egzak. Li se yon moun ki ponktyèl. Toutotan l poko rive, se lè a k poko rive, timoun. Ou wè, si nou kòmanse fè le meilleur de nous menm, pou nou mete tout bagay mistik yo de kote, pou nou mete nou plis dan lapriyè, nou pran Bondye plis a nou menm, nou met tout nou menm nan Bondye, Letènèl ap tande nou wi. Wi, pa gen anyen, pa gen anyen ki enposib. M konnen sa m ap di la gen moun ki p ap konprann, men gen anpil moun k ap konprann. Depi nou fè Bondye konfyans, Bondye ap mete nou deyò wi timoun. Bondye ap retire Ayiti nan sa l ye a wi. Si mwen menm avè w nou fon sèl, gade nou lage nou nan pye Bondye, Letènèl ap tande kri nou yo paske ban m di w, lè pèp la t ap soufri ann Ejip, yo rive yon moman yo pa ka soufri ankò. Dja yo tout fon sèl, yo fè kri devan Bondye. Lè sòlda yo vin pou entewonp yo nan sa y ap fè a, yo di tout moun al lakay yo. Y ale, aprè yo tounen. Yo tounen, paske yo konnen yo te gen yon bagay y ap chèche. Letènèl te di Moyiz, Kri pitit mwen an rive nan zòrèy mwen. Kri pèp pa m nan rive nan zòrèy mwen. E l te di yo sa, wi, li te di Moyiz ankò, Moyiz desann anba pou wè kisa pèp ou a ap fè. Sa se lè Moyiz monte nan mòn nan, l al pale ak Bondye, pou Bondye te ba li Pou l te ba li opsyon, 10 kòmandman yo. Pèp la li menm li kreye idòl, l ap konte bagay, epi li te di Bondye, li te di Moyiz, desann anba a pou wè sa pèp la ap fè. Kisa pèp ou ap fè. Yo vin tonbe nan dezobeyisans. Sa vle di, se dezobeyisans nou yo ki koz jodi a n ap soufri. Ann kite dezobeyisans yo dèyè, ògèy, rankin, jalouzi, anbisyon yo, ann kite yo dèyè timoun, epi ann fokis, epi Bondye li menm l ap fè wout pou nou. Bondye beni nou, Bondye fè nou gras. Se t on reyèl plezi jodi a pou m te kapab fè ti pale sa avèk nou timoun. Mwen di Bondye mèsi pou opòtinite l tou nan lavi m, paske m se yon moun ki pa viv an sante men Dye toujou kenbe m sou de pye m. M di l mèsi pou sa. Menm jan Bondye li menm li toujou ap pase avèk mwen nan tout difikilte yo, nan tout moman difisil yo. Mwen deklare sou lavi chak moun ki pral wè videyo sa, kèlkeswa maladi yo, kèlkeswa orijin maladi a, m deklare dan le non de Jezi ke l chache w. Ke onksyon Bondye a, viktwa, gerizon, kèlkeswa maladi w te ye a, li deplase pou onksyon antre nan lavi w. Apre sa Ke vi w pa depann de ou, li depann de Bondye. Apre sa tou, aktris Bianchi, n ap tou pase anons sa. E apati de jodi a, atravè de kòmantè yo, e si fanatik yo renmen pou nou ba yo pawòl Bondye a, paske nou pa ka viv san lapawòl. Konprann nou pa ka viv san lapawòl. Wi, menm Jezi te di sa nan dezè a, lè Satan vin tante l, li di konsa, Lòm pa viv solamente de pawòl, pen senpleman, men ou viv ak pawòl Bondye a. Men li viv avèk pawòl ki soti nan bouch Bondye. Nan bouch Bondye. Sa di ke nou pa ka viv san lapawòl, menm ke ou wè granmoun nan ap fè nou ri, l ap ba nou bon blag, men pa bliye ke ni mwen menm, ni sèvant lan se yon sèvitè, yon sèvitè Bondye, se yon sèvant de Dye. A di si nou ta renmen pawòl Bondye a, nou ta renmen tande pawòl la, nou ka kite yon kòmantè, n ap di wi, nou renmen pou nou bay pawòl Bondye a tou atravè de yon rekèt priyè, ou mèt ekri nan kòmantè a, di sa m ap priye pou nou, di wi ou dakò, kounye a la nou menm, voye non, voye epi n ap priye, n ap ede w priye tou, e nou ap bay priyè, n ap priye. Sitèlman n ap priye e n ap fè videyo a tou n ap voye l sou chanèl la. N ap fè videyo Nou kapab di m sa atravè de kòmantè a. Èske nou dakò M konnen ke nou renmen tonton Rejiman Komedyen Lakay, m konnen nou renmen atis Blanchi, men sè Jezila, èske nou ta renmen sa? Èske nou ta renmen ke atravè de videyo ke nou gen pou nou fè sou menm paj sa, e an lapriyè pou n ap priye pou fanatik yo e pou n ap priye pou tout moun tou, pou Ayiti, pou lemond antye. Èske nou ta renmen sa pou nou lage, pou nou lage videyo evanjelik ou priyè evanjelik? Sa ke jan n ap pale la pou nou ap pale, èske nou ta renmen sa? Atravè de kòmantè yo, m ta renmen pou nou mande. La di n ap vin gen de bagay. Fè nou konn sa nan yon kòmantè. Ou menm ki ta bezwen èd priyè nou, fè nou konn sa nan yon kòmantè. Voye non epi n ap priye pou ou. Si nou dakò, nou kapab di sa avèk yon kòmantè. Si nou pa dakò tou, ou kapab di sa epi nou p ap lage l. Dakò? Dayè e pou ou n ap travay. Tout sa w mande nou, n ap fè l. N ap fè l. Paske nou vin, nou pa vin pou blag. Nou vin pou nou travay pou Bondye, nou vin pou nou travay pou lachè a. A di fòk nou manje, fòk nou bwè e n ap fè. N ap bay plezi. Pandan n ap travay pou n chache pen epi n ap ba w anbyans pou retire estrès, se konsa tou n ap ba w pawòl. N ap ba w pawòl Bondye a. A di ke atravè de ti videyo sa. Aprè de jodi dimanch lan, nou n ap lage l. M prèske n ap travay li, n ap lage l demen si Dye vle. Men atravè de kòmantè yo, silvouplè, di m sa. Men aktris la. Si nou pa wè m, nou wè aktris la, e kòmsi nou wè mwen menm. E m panse ke n ap toujou ansanm. Mwen menm avèk aktris la. Bondye mete nou ansanm pou nou travay. Men nou konnen pawòl Bondye a, li enpòtan anpil. Paske nou wè, Labib la di. Jezi Kri pa lwen retounen. Si nou ta gade nan Matye 24 a kontinye, n ap wè tout sa Jezi Kri te di yo. Yo fèt, paske n ap wè kote Jezi Kri di konsa, e Pitit lòm nan pa lwen retounen. Men nou gen pou nou wè sa lè disip yo te mande, Mèt, kilè n ap kapab konprann kilè w ap vini? Li te di, pa fè kè nou sote. Atravè de move siy yo. Atravè de move siy yo. Pitit pa respekte papa, papa pa respekte pitit, youn va leve kont lòt. Yon nasyon va kont yon nasyon, yon wayòm va kont yon wayòm. Konprann? Konprann? Menm nasyon pa w la va leve kont ou ankò. Leve kont ou. E n ap wè anpil fo pwofèt tou. K ap vin sou non m. Tout sa yo, tout sa yo la. Tout sa yo se de siy ki pwouve ke m pa lwen vini. Jezi Kri pa lwen tounen, pa vre? Aben, se sa, pawòl la, fòk nou toujou mache bay pawòl la. Tanpri, silvouplè. Fanatik mwen yo, m priye nou an gras. Piske nou pa konn ni ki lè ni ki jou l ap vini, l ap vini tankou yon volè, nou sipoze toujou prepare nou. Prepare nou. Mete nou prè, paske le temps est à la pluie, il n'est pas possible pour rester au dehors. A men timoun, si tan gen lapli, nou pa ka ret deyò a paske nou pa vle mouye, e gen moun si yo mouye, y ap malad, sitou moun ki fè yo presyon yo, enben e menm bagay la timoun. Nou konnen lè Jezi vini, nou pa t gentan prepare nou menm, men sa ki ka rive, enben nou fè preparasyon. E ou konn sa k pi bon an, aktris Bianchi? Nou pral ale vrèman, men pawòl la gou. Sa k pi bon an, Jezi Kri li pwomèt nou, li di nou konsa, li pral prepare yon plas pou nou, kote l a ye a, se la nou menm tou n a ye. E lòt bagay ki pi bèl toujou, li di w konsa, nou pral fè 1000 an avè l nan syèl la, apre 1000 an an, n ap retounen. Men pa bliye, tout mò k te mouri an Kris yo, yo gen pou yo resisite pou y al rankontre ak Kris. E sa k te mouri k pa t an Kris yo tou, y ap resisite pou yo kapab jije yo, pou yo kondane yo. Apre sa, nou menm, n ap retounen nan nouvèl tè a e pou nou vin viv ak Kris isit la, n ap kòm yon temwen pou li. Sa di ke nou menm ki asepte Kris, menm ke wè w te mouri, pa bliye ke nou menm nou pa asepte Kris ke pou nou pa mouri, paske Jezi Kri mouri pou nou. Li mouri, a di nou menm n ap mouri. A di l vin moutre nou sa. A di nou menm, depi nou te gentan peche depi nan jaden Edenn nan, ke nou menm nou gen pou nou pase pa lamò, paske nou se pousyè, n ap retounen pousyè, men pa bliye, nanm nou rete pou lejijman, nou p ap mouri ankò, n ap gon kò moun tal k ap vini, a di kò sa li p ap janm mouri ankò, men fòk ou fè volonte Bondye pou tande son twonpèt. Nou pral fete! Nòs la pral fèt. M ap la wi nan nòs la. Ah wi, mwen m ta renmen la. Nou la. M ta renmen la. E m vle fete a nou tout nan nòs la. Tout fanatik mwen. Sa vle di, pou nou tout ta jwenn ansanm nan dènye jou sa, pou nou fete ansanm, fòk nou fè yon sèl Fòk nou fè yon sèl. Kay Bondye. Kay Bondye. E sa m te gen pou m te di nou. Alò, si nou ta renmen plis pawòl, nou kapab kite yon kòmantè. Wi, m ta renmen pou nou ap bay pawòl la. Wi, m ta renmen pawòl Bondye a, menm ke n ap lage e Tonton Rejiman Komedyen Lakay. E jodi, demen si Dye vle nou ka lage yon bout pawòl pou nou. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Se te aktris pa nou, se te aktè pa nou, Tonton Rejiman Komedyen Lakay. M renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. Ke lakwa apre lakwa, mwen vle toujou. Vini Sonson, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Pa ban mwen la. Vini m pale w ak ti Sonson, vini m pale w. Anba lakwa, anba lakwa, mwen vle toujou rete. Vini m pale w. Jou Yawe vini chèche. Fanatik mwen yo nou wè, sa se ti frè mwen. Men, e ti frè mwen, se li menm ki toujou travay pou nou. Wi, se li menm ki toujou travay pou nou. Kameraman nou, reyalizatè nou, timoun. Reyalizatè nou, se ti frè mwen. E wè si misye pa la, nou p ap jwenn bèl imaj. A e mwen menm pou m ta di w m pa gen tan pou m travay sou chanèl la. Tanke pou m al filma. Depi m fè 9 è tonton Rich m al travay. Li la pou minwi, mèt minwi. M gentan leve, m al travay, m ap vin jis a minwi. Se li menm ki fè tout travay yo nou wè a. M wè m konnen n ap felisite travay la, men se li ki fè tout travay yo. Se sa k fè, m toujou di nou konsa, silvouplè, pase sipòte l, paske li gen chanèl pa l li menm. Chanèl pa l la se, m ban nou non an deja, timoun, se Sonson Haiti 509. Li gen chanèl pa l. Men mwen menm, mwen m gen chanèl pa m. Men se li menm ki travay, w ap wè se ti frè mwen. E ou menm tou ki ta nan Repiblik Dominikèn nan, ki ta renmen aprann koud timoun, pa neglije di sa nan kòmantè a, epi n ap kontakte aktè Sonson, l ap voye nou nòmal, paske li menm li konn koud tout timoun, l ap montre nou. Se yon gwo bòs, se kèlkeswa modèl rad ou bezwen an, kèlkeswa stil rad ou bezwen, li la pou l ba ou. Men tonton Rejiman, premye, premye. A se vès mwen yo, e li menm ki fè tout bagay sa yo. Ou konprann? Gade vès yo, se li menm ki fè vès, ou bezwen pou timoun piti. Kèlkeswa rad ou bezwen, ou bezwen rad afrikèn, ou bezwen rad ameriken, ou bezwen rad endyen, kèlkeswa sa ou bezwen. Kon di manman m konn di pik kò mawon, zannanna konn pwen. Sa w mande la, se li l ap ba w. E nou konnen timoun lè moun nan se Ayiti li t aprann koud, l ap ba w bon bagay. Se pa nan Sendomeng li vin aprann. Li sot nan peyi l ak tout metye l. Ou menm ki ta renmen koud yon bèl rad met sou ou pou pa peye bòs ankò. Pa neglije kontakte aktè nou. L ap ba w bon sèvis. Mwen menm mwen nan kou a wi timoun paske gon lè fò m koud pou kont mwen e lè l pa la ankò. Aktè a fò w bay nimewo telefòn nan tou wi paske pou moun yo ka rele w fanatik yo ka rele w. Bay nimewo telefòn nan aktè a pou fanatik yo rele w paske gen anpil moun ki ta renmen aprann koud e pa vre timoun. Ok guys, e menm jan ou di nou alò se aktè Sonson. Kidonk mwen genyen enfòmasyon mwen fè sou chanèl Sonson Haiti 509 la. Kote ke nou ka aprann fè pantalon, aktyèlman la mwen lage yon video yè. E kote Sou baz pantalon an timoun. Anpil moun nou kapab pran baz sou afè pantalon an. E nimewo telefòn nan se 829 945 23 89. Alò se sou nimewo sa nou kapab rele aktè Sonson, reyalizatè Sonson e bòs Sonson también. Ok guys, alò se la m kite nou e ke Bondye beni nou. Pa gen pwoblèm. Pa neglije pataje videyo a e monte sou chanèl la al pote sipò nou ansanm avèk nou guys. Ok. Ou wè l pi wo pase m timoun gade yon piti. Misye pi wo pase m. Ok guys. Misye pi wo pase m wi timoun. Ah men pa gen pwoblèm guys. Se sa nou te gen pou nou te di nou, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. M renmen nou anpil. Ok guys. M fè ti pale sa avè nou timoun, m pa konn kilè n ap wè m ankò paske Biden mwen tonbe timoun demen si Dye vle m ap pati wi timoun. Ah non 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 non. Hey, timoun pa bliye ban nou ti tèt zen sa. Kòman Biden ou tonbe? M pa konprann. Timoun mwen demen si Dye vle wi timoun. Nou pa vle fil pou mwen timoun, si nou te fil mwen m ta ale vre, nou pa vle fil. Èske nou pa ta renmen wè aktris la? Eh pou n al jwe avè nou lòt bò a? Timoun depi bon mwen genyen non jodi a konbyen? Jodi a m bliye jodi a konbyen nou ye wi. M bliye jodi a konbyen nou ye. M pa sonje jodi a konbyen non. Men timoun mwen pwomèt nou sa. Avan mwen rive nan 16 avril, avan 16 avril, depi m jwenn 50 abòne, chak moun ki abòne, w ap gentan konn kiyès yo ye. Voye non nou ban mwen, m ap mete minit pou nou. Ah bon, men bagay. Avan 16 avril. E avan 16 me. Jodi a 14 wi. Non, jodi a pa 14, madi k ap 14. Madi k ap 14? Pral konpoze madi, madi k ap 14. Jodi a 13. Jodi a 12. Jodi a 12. Anmwe madi 14, lendi 13, jodi a 12. Timoun jodi a 12. Jodi dimanch. Jodi a 12. Sa vle di, depi mwen, ok, li twò pre. Nan, m ap mete l pou 20 me. 20 me. Jodi a 12 a 20 me. Depi m jwenn 50 abòne, chak 50 abòne sa yo, moun sa yo ki abòne a, m ap met minit pou nou. Ah bon? N ap voye non nou, n ap voye non nou, nimewo telefòn nou, ki konpayi telefòn nan ye, m ap rantre minit pou nou. Ah bon? 50 abòne. Moun ki premye abòne a, l ap jwenn plis minit. Ah wi, pataje l. 5 premye abòne. Pataje l. Tonton Rejiman Komedyen Lakay. 5 premye abòne m yo, 5 premye abòne m yo. M ap ba nou plis minit. M ap antre minit lan pou nou. Api tou kite nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn ou, konpayi telefòn nan. Wi. Kèlkeswa kote w ye. À bon entendeur, salut. Kèlkeswa kote w ye a. M ap antre minit pou ou. Bye bye.